ap pale anpil la. Jodi a, pou la premyè fwa, o nivo de lopozisyon an, n ap bay konferans de près e ou wè tout dirijan yo kanpe. Solid, sa siyifi nou prè pou n al asime responsablite nou o depa de Jovenel Moïse k ap konfime nan. Ha ha ha! Jan bagay yo te dou, jan bagay yo te fre, jan bagay yo te fasil lè nèg te gen liberasyon yo. Hum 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 hum. Y ap mete nèg yo anba kòd yonn apre lòt, mezanmi. Au revoir, Jean Joël Joseph. Antouka, mèsi pou lòt episode sa n ap vin gade la, Tonton Frekans. Sonje byen pou nou pataje, klike link lan ki anlè oubyen anba videyo a. Pou rantre nan gwoup chat WhatsApp Tonton Frekan pou nou vin retire strès, mwen gen yon pakèt bagay m ap pote pou nou, espesyalman sou Martelly avèk Blandine. Mezanmi silvouplè rete gade tout a videyo sa, pataje, kòmante epi like paj mwen lan Facebook, lan YouTube, lan Instagram, lan Twitter, lan tout bagay sa ok pou nou kapab resevwa nouvo videyo chak madi lè yo tonbe. M ap pote bagay pou nou, nou p ap janm ka wè lòt kote ok. M pa mache ap swiv kon wè tout sa lòt moun ap lage ap di. M ap ba w nouvèl la on lòt sans pou w kapab retire strès. Nou tande nou te wikenn nan nou tande yo te pran Jean Joël Joseph. N'est-ce pas? Men se sèl tonton, sèl tonton frekan ki gen videyo Jean Joël Joseph sa, ok? Kote Pandan te lan Jamayik, yo t ap arete, yo t ap mete anba kòd. Se sèl mwen ki ka pote videyo sa ban nou. E apre nou fin pote videyo sa ban nou, n apre di, a, ou gen rezon, mwen pou sa pou m abone chanèl ou, mwen pou kisa pou m vin jwenn ou sou WhatsApp pou m ka retire strès. Tout bon vre. Paske m ap ban nou wè bagay lòt medya ayisyen pa gen. Menm ameriken yo pa gen. Se sèl mwen ki gen, ok? Ok, kòm m te di nou, men videyo a, kote y ap arete Jean Joël Joseph an Jamayik. Mwen te gen bon rezo, bon antèn lan peyi a, ki verifye se videyo sa, arestasyon sa, Jean Joël Joseph yo t ap pran. Silvouplè, si nou deside pou nou vole videyo sa, pataje ak lòt moun, ban m kredi kote li soti a, ok? Ou wè jan y ap pran nèg la, fanm lan ap fòse l rantre anndan machin nan pou yo alake l, pou yo pote l ba mesye blan. Se mwen sèl ki jounalis k ap travay pou nou, ok. Mwen sèl ki jounalis ki nan peyi etranje k ap rantre nan peyi a, k ap chache story kenpòt kote ye pou m pote ban nou an Ayiti. Sonje sa. Èske nou konnen fanm sa? Jij Wendelle souse kòk. Lan wikenn lan, tout lòt medya t ap di konsa yo te arete y. Mwen m pa t dan anyen, m konnen si s on bagay ki te fèt vre, m t ap okouran. Madanm lan lage on avi ki di konsa, non, e pa vre, li pa t janm arete lan peyi Dominikani, e pa li n ap gade la, e pa ake y ap prale. Anben, madanm jij Wendelle souse kòk, silvouplè, di m kote ou ye pou m kapab voye lapolis vin chache ou menm, madanm jij Wendelle souse kòk. Ok? Over the weekend, se gon pakèt bagay ki te pase nan weekend sa, wi mezanmi. Gon pakèt moun ki gen foli, ki te rasanble nan Louisiana Haiti Purchase, nan Ozetazini, pou yo te vin selekte on prezidan avèk on premye minis. Bon, mwen la nan Ozetazini ake nou, poukisa nou pa kontakte m? M gen avyon prive m te ka pran ale Louisiana vin jwenn nou, mesye dam. Oh oh. Nou te pè si sexy sa te parèt sou nou. Tout moun ta pral vote pou mwen pou m te vin prezidan. Ayayayayayayayayay! Se sa k fè nou pa t envite m. Antouka, yo mete yon nèg rele Fritz Alphonse. Yo prezime prezidan pwovizwa, pwovizyonèl, jan yo di tenten an. Alon kote gen peyi, alon kote gen foli, alon pèp. Mezanmi, m pa konn ki kan pèp ayisyen te gentan vote nèg sa, te gentan di konsa, ok, nou lan dyaspora, e chwazi prezidan nou pou nou. Ayayay, ala istwa. Ala istwa. Antouka, mezanmi, pataje videyo sa, klike link lan ki anlè a, anba, rantre lan gwoup chat WhatsApp Toto Frekan pou vin retire strès. Voye yon mesaj ban m sou WhatsApp, m a voye yon mesaj ba w imedyatman ki gen link lan ladan pou kapab rantre lan gwoup chat WhatsApp Toto Frekan. Ok. Èske nou sonje ti gason sa? Ti bandi sa k ap tire fizi. Wè m trape pa pè. Gade byen lan videyo sa. Li p ap difisil, mezanmi, pou nou kapab wè kiyès ki papa ti nonm lan. Ouh la la, alon madi, alon madi, alon madi. Antouka, m ap pran yon quick break la, k ap dire pa plis ke 59 segonn. M ap vin pote Blandine pou nou kounye a la, pou li kapab eksplike nou, medam yo, de bounda nou, e kisa pou nou mesye sa yo kapab fè lè nou resevwa bounda Blandine nan figi an nou. Ok, tonton ap vini. Ban m tou ba yon ti konsèy pandan w ap di sa. Youn nan bagay lè m di moun konbyen kòb dèyè m koute m, paske m fè dèyè m 3 fwa. Premye fwa m fè l pou 16 mil dola. Ok. Dezyèm fwa ankò, m fè tete m ansanm avèk dèyè m pou 20 konbyen mil. Ah, ou te fè tete w tou? Wi. Twazyèm fwa an la ankò, m peye yon pakèt kòb ankò pou m fè dèyè m. Sa ke moun yo pa kapab konprann. Fanm ayisyèn, y ap chache doktè ki, yo wè dèyè Blondy, yo bezwen dèyè, y al chache doktè 2000, 3000 dola. Dèyè pa fè, depi w al ka yon doktè, m di tout moun sa. Li mande w 2000 dola pou l fè kò w, kouri. Aprè w twazyèm fwa w fin fè dèyè w la, ou fè lanmou? Of course. Ou ka pran tap? Ou vle tape l? Wi. Non, fò m ka wè, fò m ka, èske se yon bagay ki ka pran tap? Ou konprann, ou konprann? Non, vire, vire bay piblik la do. Non, m p ap fè sa. M pa gen dwa touche. Ah, ok, vwala, vwala. Paske mwen menm, mwen pa gen dwa touche kò e envite a nan sans sa. Nou pran tout tap. Ou pran tout tap. Tout sòt de. Ay fout, m pa ta kapab on gason pou on fanm konsa ta vin pote bounday devan m epi pou m ta, pou m pa t ap ka fè anyen mezanmi, oh oh. M t ap tape bounda sa pou tout 16 mil dola sa fout sòti tonbe sot nan bounda sa. Kwè m te di nou te gen bagay Martelly m t ap pote pou nou mezanmi. Ok. Martelly te Ozetazini lan wikenn nan. Li te fè konsè lan seri de kote. Men lèspri Martelly pa t alèz. Li te toujou pè pou nèg lapolis FBI pa vin mete anba kòd. Si nou pa kwè m, m ap pote videyo a sa pou nou kounye a. Ok, sonje byen sa se exclusive video kote m ap pote ba w, kote ou kapab wè avèk de grenn zye w kòman Martelly pa t alèz, lèspri pa t an pè, li te toujou panse yo ta pral vin mete anba kòd pandan li t ap perform, ok. Gade videyo sa, gade byen, epi men kòman bagay la te tonbe pandan li t ap pèfòme. Men la nou wè kote Martelly ap pase lòd pou moun yo kapab veye pou li pou wè si ajans FBI ap vin kouri rantre pou mete anba minòt pandan l ap chante. Lèspri y pa t alèz, lèspri y pa t an pè menm, l ap veye, l ap veye anlè, l ap veye anba, l ap veye agoch, l ap veye an tout bout kwen pou wè si lapolis oubyen FBI ap mete anba kòd pandan li t ap pèfòme Ozetazini. Ou konnen lan peyi blanch ye, ou konnen y ap arete tout nèg yo, tout zanmi yo. Kounye a la li pa konnen si t ap next. So, tout vire tounen, l ap gade, l ap voye men, l ap veye, l ap di moun yo mete yo okouran pou kenpòt bagay k ap rive pou y kapab kouri sove. Lè ansyen prezidan Sweet Micky te vrèman wè li sove san pwoblèm, yo pa l mete anba kòd, la ke bandi ekipe yo, e y fè yon dènye dans lan airport Boston, an nou wè kòman bagay la te pase. Wi! 2, 2, 2, 2, 1, 2, Mezanmi, alon pakèt bandi asasen ka ba moun plezi. Antouka, klike link lan, rantre nan gwoup WhatsApp chat Toto Frekan an, voye mesaj ban m sou WhatsApp, m ap voye link lan ba w, voye mesaj ban m sou Messenger, sou Instagram, tout bagay sa, pataje videyo a, klike link lan. Like paj la, like videyo a, e pa sèlman videyo a pou like non, like chanèl la tou, abone chanèl la sou YouTube, sou Facebook, sou tout rezo yo ok. Antouka, m ale, n a wè madi k ap vini. Bòn semèn moun yo.